Alright guys, so videyo aswè a se kèlke bagay ke nou te konn fè lontan e ki pa t vrèman pote anyen pozitif pou nou, nou te just deside fè tèt nou soufri pou san rezon. E sa nou pral fè la, nou pral montre w kisa nou te konn fè. Nou pral ba w yon demonstrasyon. Nou pral demontre w kisa nou te konn fè lè nou gon ti kont, kòman nou kouche, e tout sa nou fè nan kabann nan, lè nou byen, lè nou pa byen. Donk, nou chache yon jan. Wi, videyo sa va funny, guys. Yeah, nou chache yon jan, guys. What's up, guys? Welcome back, baby. Nan yon lòt videyo. Kòm nou deja konnen, se Sè Shama nou gen avè nou. Frè Chris nan kay la. Mister Chris nan kay la. Sè Yami ap dòmi paske li prèske minwi, 11h21 du soir. Yeah. Sè Yami ap dòmi, se nou te deside fè yon ti videyo pou nou aswè. Nou te gentan kouche, nou panse retounen ak videyo a. Yeah, nou prepare nou pou nou al kouche. Sa m di frè Chris, an nou fè ti videyo a. Epi sa m just leve, get ready and then se sa k mennen nou la, se sa k ban nou yon ti kout pye pou nou tonbe la. Alright, guys. Yeah, so, si se premye fwa w ap gade nou, ou poko abòne, mwen envite w fè sa kounye a la menm paske w p ap regrèt. Ou menm ki deja manm channel la, ou deja konnen sa pou fè. Se like, gade videyo sa, desann anba a, kite kòmantè ke non. Epi lè w fin gade videyo a, kisa w fè frè Chris? Pataje l a fanmi w, a vwazinaj ou. Zanmi w, tout moun w. Tout moun lakay ou. Pataje videyo sa, guys. Epi guys, pa bliye giveaway lan still an kou, giveaway lan ap fini 28 janvye. So ou menm ki ta renmen patisipe nan giveaway lan, m deja di sa pou fè, m di sa nan 2 videyo deja. Se envite zanmi w, fanmi w vin abòne nan channel la. Epi lè yo fin abòne, fè yo kite yon kòmantè anba. Whatever videyo yo gade a, fè yo kite yon kòmantè pou yo di se ou menm ki voye yo. Pa egzanp, si se Chris yo rele w, se ou k voye yon moun, epi fè moun nan di, ok, mwen abòne, se Chris ki voye m, ok, nou konprann. Epi ou menm tou ki gen yon channel sou YouTube ki ta va renmen yon shout out, depi w gen 5000, depi w gen 5000 abòne pou pi piti sou channel ou, epi channel ou se yon channel ki aktif, sa vle di ou se yon moun ki poste dri, ou poste, fò w ta va poste a omwen 2 videyo pa semèn. Epi w ap fè yon videyo ba nou yon shout out ladan, ou envite moun yo pase vizite nou, abòne avè nou, epi nou menm tou n ap fè de mèm pou ou. Ok. Yeah, so, san pèdi tan, nou pral rantre nan ti tèt videyo an, guys. Sa va chofe talè konsa. Alright, guys, so videyo aswè a se kèlke bagay ke nou te konn fè lontan e ki pa t vrèman pote anyen pozitif pou nou. Nou te just deside fè tèt nou soufri pou san rezon. E sa nou pral fè la, nou pral montre w kisa nou te konn fè. Nou pral ba w yon demonstrasyon. Nou pral demontre w kisa nou te konn fè lè nou gon ti kont, kòman nou kouche, e tout sa nou fè nan kabann nan, lè nou byen, lè nou pa byen. Donk, nou chache yon jan. Wi, videyo sa va funny, guys. Yeah, nou chache yon jan, guys, nou travay sou bagay sa yo. E ou menm ki se yon jèn koup marye, konsèy nou ba ou, se just pa kite ògèy, kolè, fè w nan koze dòmi nan bò kabann, nou chak o nò. On bò kraze nèt, epi lòt bò a byen nèt. Bagay sa yo akimile yon seri de vye fòs, vye fòs negatif la nan mitan nou, paske nou konnen vye movèzespri yo la, yo toujou bezwen espas pou yo antre. Donk se bagay sa yo ki koz divizyon. Nou ka wè yo pa anyen, but tikal pa tikal, yo vin fè yon gwo bagay nan relasyon nou. Donk, sa nou pral fè la, nou pral wè l, li funny, but m vle nou tire yon leson ladan tou, paske nou pa swete w fè sa, paske nou menm nou travay ak tèt nou pou nou vin meyè kounye a, paske nou toujou montre w nan channel la, nou menm nou pa pafè, men nou fè efò ak tèt nou, ok? Yeah, so guys, yeah, bagay sa yo vrèman pa bon, tankou, but m panse ke w ap twouve sa plis lakay moun ki fenk marye, jèn koup ki fenk marye, ou di mwens, menm si nou pa marye, n ap viv ansanm, tankou si nou fenk move ansanm. Yeah, li pran tan pou moun yo asimile nan relasyon. Ou konnen se de moun diferan, chak moun gen defo pa yo, so l ap pran yon ti tan pou ajiste w avè moun nan avan ke ou aksepte defo moun nan epi pou kapab vin reziye w pou viv a moun nan konsa. So, yeah, si w te konn fè sa, pa fè sa ankò. Nou pral montre w, nou pral ba w yon demonstrasyon kijan sa konn ye lè nou te fenk ansanm, moman ke nou fenk marye, guys, se te yon mizè. Depi w wè nou gon ti kont, like, se fè konbyen jou pa pale, fè, like, semèn pa pale. But nou pa fè sa ankò, kounye a la nou granmoun, nou mature, nou konprann ke lè nou gen pwoblèm, mete dlo nan diven nou. Nou chita, nou pale pwoblèm nan, epi nou pa dòmi fache, nou just rezoud pwoblèm nan sur place. Ok, kijan n ap kòmanse avan? Lè nou byen oubyen lè nou pa byen? Oh, lè nou pa byen. Lè nou pa byen, ou vle kòmanse avan? Oh, yeah. Ok. Non, n ap al kouche nan kabann nan, n ap bay tout bagay yo. Nou pral ba w yon ti demonstrasyon, gade kisa n konn fè. So, paske nou, n ap bay ni imaj, ni son, ok? Ok, kounye a guys, nou pral bo kijan sa ye lè ke nou pa byen. Nou vin kouche. Bon, apre di nou pa janm kouche separe. Menm si nou pa byen, nou moute sou kabann nan. Pa gen kouche nan salon ni atè. Pa gen kouche, pa gen dòmi nan machin. Alright. Sa se mwen k antre ak ti boutèy dlo mwen, paske mwen menm chak swa m toujou gen yon ti boutèy dlo bò kote m. M antre, epi m ploge telefòn mwen, epi m pran dra a. Pou chak moun gen lizyè jaden pa w, guys. So, m antre la. M bay do pou m kouche. Men, se sa k pi mal la, se paske nan mwen menm, m anvi touche avè l. Paske se konsa nou pa janm. E pa sa tou, w ap, frè Chris ap tann mwen. Frè Chris ap tann mwen pou m vin manyen, pou kòmsi pou m avanse vin jwenn li, mwen menm tou m ap tann li. So, m pase, lè m vini, m pase nan bò mwen. Epi w pran ti bò a. M rale dra a, m kouche. Lè m kouche. M konn fache lè w rale dra a sou mwen. Lè w pran dra a konsa. Yeah, pafwa nou konn ap goumen sou dra a, l ap rale l byen fò, mwen m ap rale l byen fò tou, epi sa m vire. Lè l rale dra a, m pran dra a konsa. Epi m kouche. M kouche, m kouche konsa, mwen kouche konsa. Ok guys, ok sa k te pi mal se paske gon bagay m te konn fè, m pa konn kòman fè Shama konnen paske m pa t di l sa. Tankou si nou pa byen, tankou menm si pye l touche avè m, tankou mwen menm nan mwen menm m santi pye ki touche avè m nan fè m byen. Men li menm, li sispèk sa. Depi tande, li mèt nan fon somèy. Depi pwent pye on zòtèy touche avè m, li happy rale. Men m pa konn kòman l fè, m pa konn kòman l fè konsa paske m pa t janm di l sa. Lè l di m sa m vrèman sezi paske l di konsa li pa vle touche avè m pou m pa santi m konfòtab. M santi sa because lè nou byen, lè nou byen nou tèlman kouche close like tankou nou alèz len sou lòt. So depi ke nou pa byen, chak moun rete nan bò yo. So m gentan konnen depi m fon ti kole sou li, li pral santi l byen, li pral santi menm feeling lè nou konn byen an. So m pa vle li santi feeling sa lè nou pa byen. So depi pye m fon ti kole bò kote l, m just rale. Pafwa m prèske tonbe dèyè a. Epi li menm li fè espre l avanse jis la. M prèske tonbe sou kabòs, dèyè kabann nan. M jis la konsa. Ok, epi tou, yeah, sa se lòt bagay ankò, tankou, lè konsa, lè konsa, nou fè tout nwit lan n ap bat kò nou. Epi nou bat, nou pa janm ka dòmi. Nou pa janm dòmi paske espri nou pa janm anpè, nou bat kò nou tout lannwit lan. Demen maten m leve m fatige, epi apre sa, li menm tou, li just kouche la, nou just ap fè tèt nou pase mizè, n ap soufri, len ap tann lòt. Sa konn dire, non, okòmansman lè nou te fenk, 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 Yeah, okòmansman m te konn toujou se mwen ki vin a ou menm. Yeah, chak fwa nou pa byen se ou k toujou vini. Yeah. Kòmsi pa konn gen kesyon. M te vin rive yon lè m fatige, m di m pap vin ankò. Dòmi pa pale. E mwen menm m toujou renmen fache pou nenpòt ti bagay. Nenpòt ti bagay m fache epi sa tande a m just fache la m ap tann pou frè Chris vini, vin tankou vin manyen m, vin flate m bagay sa yo. So lè te konsa nan kòmansman. Apre sa, frè Chris santi l fè sa twòp. Non m te gon ti bòl bè m kraze m pa bere moun ankò. Lè nou vin byen l ap di m konsa ke li pa fè, tankou li pa fè sans, m vin moutre tankou m pa bay kenn enpòtans. Tankou chak fwa nou pa byen se sèl li pou ki mache sou mwen, mwen menm m pa janm fè yon efò pou mache sou li. Epi m te kòmanse ap panse a sa vrèman vre, apre sa m te vin kòmanse ap amelyore sitiyasyon an, pafwa lè nou pa byen m kòmanse ap fè ti avan, bagay sa yo. Men se raman wi. So, lè nou vin pa byen, pa byen, pa byen, pa byen, pa byen, kounye a nou vin ap kite, lè nou kòmanse nan fon nan relasyon, tankou nou nan 2 zan, pral pran 3 zan renmen, bon nou vin lage nèt. Nou kite, nou kite l ap mache, nou konn fè. Lè Shama kouche, m ap di w ankò wi, lè l kouche konsa, l ap tann pou m vini. Mwen m ap tann pou li vin nan do m. Men pafwa, gen de fwa m konn vini, m di, you know what, m p ap kite vye bagay movèzespri vin antre nan mitan nou, m p ap okipe Shama k ap fè grimas, epi m just pran. Men lè w tande m touche l la, depi w tande m pap, li gentan kouri vini konsa. Depi m mete pwent men an sou li, li gentan kouri vini. Se sa m t ap tann, e pa vre. Si nan kou la m te fache anpil. Non, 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 pa di se pa vre. Se li menm fè nan. Non, se vre, se vre, Shama. Depi m touche w. Wi, m pa di se pa vre non, men, sa se si nan kou la, ok, m te swaf sa anpil, m t ap tann pou vini. Men si nan kou, ok, ou te fè m yon bagay, m te fache, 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 ok, m poko fin kalme m nèt, lè w vin rale m konsa m ap ay fè rèd, m p ap vle vini sou ou. Se pa vre? Ou fè ti wonyen. W ap, w ap. Oh, lè w prale, m di lage m, kite m. Lage m di w. Lage m, m pa bon lage m. Wouyy, ok. Mwen la m di, a m di w vini w ap vin pale la. Yeah. Epi m di, a m di w vini w ap vin fè kapris la. Epi apre sa, w vini ak ti tèt li tankou yon ti chen, epi vin lage kò l sou mwen. Yeah, like, that's guys, like, si nou menm nou jèn koup ki fèk marye, m pa ta menm swete nou pran tout tan sa nan bagay sa, paske bagay sa yo vrèman kreye divizyon. Yo met yon espas vid nan mitan nou, nenpòt moun, nenpòt espri ka vin konble espas vid sa, epi l ap kreye divizyon dans le futur. Donk, nou fè sa, nou montre w kòman li ye, but se pa yon bon bagay li ye. Donk, nou just pa swete w pran sa kòm yon abitid. Ok, so kisa w gen pou di sè Chama? Yeah, so, yeah, m kwè ke nou fini avèk pati sa. Kounya la m pral montre w kijan nou ye lè nou byen. Ok, yeah. Lè nou byen, guys, Wè bò kabann sa m pa rete ladan menm. Frè Chris toujou di m ap jete l atè a paske nan ti bò frè Chris la se nan bò sa m ye. Epi anvan m dòmi m toujou gon m toujou gen yon rant dòmi pou m fè sou frè Chris. Wi. Tankou mwen menm, tankou s on matla. M te ka dòmi, e si m te gen bòks la sèlman avèk mwen menm ou pa poko Paske jan bagay la ye a, paske mwen menm ti bò kabann pa m nan se li menm ki pi epuize. Yeah, tankou anvan m dòmi guys, depi w wè nou vini swa n ap pale, tankou nou fon ti pale anvan nou dòmi nou poko sou dòmi, fò m fon rant dòmi sou frè Chris, kounya la se lè m pral dòmi nèt, fò m vire do m. Tankou lè menm lè nou byen m pa ka dòmi fas pou fas. Ni m pa ka kouche sou li, se do pou m bay. So, lè m fenk moute kabann nan m poko dòmi, men kijan m ye. So, m moute sou frè Chris konsa. Wi, se la l dòmi. M fon rant dòmi. M fon 30 minit dòmi la. Kounye a la, lè m kòmanse dòmi, m kòmanse dòmi, m kòmanse dòmi pou yon 30 minit, apre sa m leve, m vire nan plas mwen, epi lè m vire fò frè Chris kouche nan do m. M kouche konsa. E m mèt ap dòmi, se pou li leve m pou m kouche nan do l. Yeah. Frè Chris mèt ap dòmi, depi m pral dòmi fò li kouche nan do m. Tankou m pa ka kouche, tankou m mete tèt sou la, sou bò la, sou epòl gason pou m kouche. M pa ka kouche konsa. Epi mete kouche nan m kouche nan do m. Yeah, konsa. Epi apre sa nou dòmi konsa mwen menm, mwen menm m pa ka rete konsa pou yon pakèt tan. Fò y tann mwen fin dòmi. Depi m santi l ap dòmi mwen menm kounye a la se lè sa m vire pou m al nòmal mwen paske se konsa m pafwa m dòmi oubyen m dòmi konsa. Oubyen m dòmi anlè sou do. But like lè m fin kole avè l pou yon ti tan apre sa mwen menm m al dòmi. So se konsa nou ye lè nou byen, apre sa kisa ankò sè Chama, kisa nou pa di? Lè nou pa byen epi nou pral byen. Nou te di sa deja, nou te di lè m touche w vini. Non, tankou lè w ap fè ti avanse yo. Tankou konn gen lè nou pa byen. Epi chak fwa m panse w pral vini, tankou w gentan ap avanse w vin close sou mwen. M ap di, m di Bondye, m di Jezi fè l vini non. Sekrè k ap devwale wi guys. M di Jezi fè l vini non. Ou ka wè l ap avanse, l ap avanse, nou close, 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 epi i pa vini. Oubyen i vini. Epi lontan w te konn renmen kriye nenpòt kont nou genyen, ou wè apre kont lan, menm si m rale vin sou mwen, may ou a se tòde pou may tòde. Pandan i kouche la, i just ap kriye. Se son moun lontan nenpòt bagay, i just kriye, bay tout dlo nan je, wè may ou a se tòde w ap tòde. Ou men ou fè m pa kriye ankò, because ou toujou di konsa ok, depi nou gon ti kont, anvan nou gon ti pwoblèm m gentan gen dlo nan je, so. Yeah. Depi lè w fin di m sa m pa janm kriye ankò. Nenpòt sa m gen an m pa kriye, m try pou m strong oubyen m pa kriye devan w. Si m ap kriye, m just swa se yon kote nan bathroom nan or something m kriye. E sa Non, se te konsa, se te konsa, tankou, se tankou yon sòlvan ak yon solite ki pral fè yon solisyon. Donk li pran tan. Faz de tranzisyon sa yo anvan nou vin antre nan nou menm kounye a nou vin wè nou gen responsablite, nou gen yon modèl pou nou ye pou yon timoun, donk paske lè nou pa lè nou lakay la nou pa byen sa afekte Yami. L ap afekte Yami kanmenm paske nou pa kominike, Yami ap gade tou kijan nou ye, nou pa pale. Paske Yami gen lespri anpil. Epi frè Chris, menm si nou, mwen menm si nou pa byen m pap janm rele. M pap rele frè Chris nan telefòn. Li menm, depi nou pa byen m te ka di nou pa gen anyen. Depi te rele m, kòman w ye, kijan w pase jounen an. Non, lontan m te konn di w sa, lè w te fèk rankontre avè m, ou te panse tankou lè nou gen yon pwoblèm, tankou se tankou se kite nou kite, tankou nou pa ansanm ankò, se te, but m di ok nou gen pwoblèm paske tout moun sipoze gen pwoblèm. Paske lontan tou, sa n te konn genyen, tankou se. lè nou gon pwoblèm, tankou nou gon kont, se nòmal pou nou gen kont. Men lontan, sè Chama podyab li pa t poko ka wè l konsa. Li wè l tankou si nou gen kont, se paske tankou o petèt nou pa ka ansanm ankò, e genlè nou pral kite kounye a la, m pral gon lòt fi, pral gon lòt moun, so li gen t ap santi penn nan, li gen t ap santi tankou nan divòse, kòmsi se konsa l ye. Tankou, men m vin fè l kwè avèk letan, m vin fè l konnen ke se nòmal pou nou gen kont. Sa pa vle di de fè ke nou gen kont. Yeah, paske se nan kont yo n ap aprann konnen lòt. Yeah, so nou gen kont, se nòmal pou de moun gen kont, paske menm ou menm ou gen kont ak tèt ou. Donk se sa k fè kounye a, avèk letan l vin wè ok, lè nou gen kont, nou konnen ke nou pa sipoze di yon seri de bagay, nou pa sipoze fè yon seri de bagay, paske nou konnen kèlke pa, len pa bezwen lòt ankò, se nou gon relasyon, kounye a la, nou vin chache yon jan, nou vin ba l plis fon, plis, I mean, mete plis baz nan relasyon an lè nou gon pwoblèm, nou konnen nou respekte relasyon an malgre ke nou gon pwoblèm. Donk, se te youn nan evolisyon nou fè, nou grandi, nou pa sèlman gwosi e grandi, nou pa vyeyi, men nou pran matirite kanmenm. Donk, se youn nan bagay m di Bondye mèsi pou sa tou, paske gen bagay se Bondye k ba ou yo, sajès mwen se Bondye k ban mwen l, konpreyansyon sè Chama se Bondye k ba li l, paske nou ka fè tout sa nou vle, but Depi pa gen Bondye ki ou pa gen Bondye nan lavi w ou pa mete tout bagay an amoni so li pap janm vrèman pote yon solisyon ke n ta bezwen. Donk apre sa ki lòt bagay ankò? Se sa ankò. I think that's it, I think that's it. Nou pale lè nou te byen, lè nou byen, lè nou te byen nou, lè nou te lèd men nou pral vin byen. Nou pale kòman nou kouche and. E but à vrai dire depi nou pa byen tankou m toujou fè manje. Oh wi, wi. M toujou fè manje epi w toujou manje. Nou toujou wonyen wi, nou toujou wonyen. Kòman w ye la lè m vini? M di kòman w ye la? Non, lè nou te fenk ansanm, yeah. Ou te konn vin bobo m wi. Lè nou te, lè nou te fenk kòmanse, fenk ansanm kòmanse ap lènmi. Apre sa, lè nou, sa lè nou vin marye konsa kounya la lè nou pa byen, ou just vin ou di kòman w ye la. M reponn, m di m pa mal non, e ou? Epi. Yeah, nou toujou salye. Non, nou toujou salye. Paske m konnen, son kont nou genyen, se ke apre kèlke, apre yon tan, kanmenm kont lan sipoze kalme. Donk, e sa k fè li pa bon tankou paske w nan kont ak yon moun ou di yon pakèt vye koze. Paske gen de pawòl ou di, ou p ap ka pran yo back ankò. Paske ou se mèt tout pawòl ke w di nan bouch ou, ou se esklav tout pawòl ke w di, but ou se mèt tout sa w kenbe nan lestomak ou. Sa, tout son chache yon jan pou yon seri de vye mo deyò, se esklav mo sa ou pral ye pou tout lavi w. Donk, nou fè trè atansyon avèk pwopo ke n ap lanse nan relasyon, paske lè nou gen kont, fò nou konnen ke nou gon baz, nou gon fondasyon, nou gon relasyon malgre tou, an depi de tou. Epi tou, mwen menm, tankou wè depi nou pa byen, M pa santi m alèz, tankou tout bagay fè m fè move san. M an kòlè, mwen an kòlè tout jounen an. Èske w pa an amoni vrèman? Yeah, Se sa k fè ti nan, yeah. M santi m gen yon kòlè, tankou anvan w pale ansanm avè m, m prèske esploze, m tou prèt pou m just ale ansanm avè w. Yeah, so se sa k fè kounye a la nou menm nou chache yon jan, nou di Bondye mèsi tou, donk nou But nou pa fè sa ankò non, nou gen plis ke 1 an nou pa nan Nou ka gon ti pwoblèm kounye a, apre sa m just bay, m ba yon ti tap, m chache yon sentiwon, m bay kèk kout sentiwon epi apre sa m ba l yon ti tap, m fè l pale anpil epi apre sa nou byen, nou pa janm gen kont, nou pa janm nan diskisyon ankò. Nou nan diskisyon, nou ka fè yon bagay lè m pa renmen l, but nou pa nan koze gwo kont lòbèy pou n al nan fè jou jou pa pale. Paske nou gen tèlman bagay pou nou regle kounye a la, nou pa vrèman gen tan pou n ta fè ay fè yon de twa Yeah, but tou, epi tou nou pa janm rive nan koze goumen, len leve lòt men sou lòt, pa janm gen bagay sa. Nou poko gen laj sa. Petèt lè nou nan 99 an. Lè nou ti granmoun byen petèt nan lè sa vre. Mwen tap janm al leve men sou Black Diamond mwen. Di fwa Chris la, depi sa la pa rive m tou ale, m pa la ankò. M te, oh, sa m te ye la, depi ki lè konsa? Yeah, so, pa gen bagay konsa, guys. So, yeah, m kwè se te sa. Yes, guys, so, nou ba w konsèy la, nou te jwe sèn nan pou ou. So, ou wè li, m konnen gon pakèt nan nou ka di se konsa nou ye, but pa kenbe abitid sa, guys. Pa mete tou vid nan mitan nou, kit son moun, kit son espri ap Yeah, fò gen youn nan nou ki fon premye pa kanmenm. Sitou pou fi, m konnen li toujou difisil pou nou fè premye pa. Yeah, like, Pa gade sou sa, guys. Pa gade sou ògèy, vin kote yon moun ou renmen, just bay, anbrase l, di l ou renmen l, di l an nou kite sa. Sa pa vle di ou flate moun nan, sa pa vle di w ap fè chen nan pye moun nan. Se ògèy sa yo ki mennen nou nan pwoblèm dans le futur. Paske ògèy kisa l fè? Se tankou se yon lwa ki pran w, il fo voye w monte yon pye bwa, lè fini kite w anlè a. Ògèy pa regle anyen pou ou, that's it. Ògèy just fè w tonbe nan pwoblèm, apre sa lè li fini, epi ou menm lè sajès ou antre, lè konsyans ou antre kounye a la, that's it. So w ap boule pa nan yon lanfè ke ògèy ou kreye pou ou. Donk, nou swete w pa fè bagay sa yo, menm si nou menm nou te fè yo, nou aprann de yo menm, but nou menm nou tou dous, sa pa menm bezwen eseye fè. Pa eseye, li pa bon, guys. Lè soufri, w ap soufri, lè konsa kè w fè mal. Ah, non, that's it. Like, ou pa santi w alèz because ou sonje moun nan, sitou lè n ap dòmi, jan nou konn dòmi, nou wè nou pa ka dòmi konsa ankò. Nou konn gade ti fim leswa, chita ansanm gade yon fim, nou pa ka fè sa because like, len ap kenbe lènmi, len pa vle apwoche lòt, len pa vle chita ansanm avè lòt, so Yeah, epi youn nan bagay tou, nou menm nou pa gen zanmi, nou pa gen zanmi pwòch tou. Yeah, epi nou pa gen zanmi tankou. Men si n te gen zanmi, nou te ka nan agoch adwat, ay nan baz agoch, yon pakèt lòt bagay te ka pase. Donk, se pa yon bon terapi li ye pou relasyon an, guys. So, antouka, mwen menm, se sa m gen pou m te di nou aswè a. Yeah. Peace. We out, guys. So, mèsi paske w te gade videyo sa. Pa bliye like, pataje videyo sa, kite yon kòmantè anba si w te renmen. Di kijan w ye nan relasyon pa w. Nou di w men kijan nou ye lè nou fache. Ou menm tou m ta renmen gen yon feedback de nou menm kijan nou jere sa nan fwaye nou, guys. Epi pa bliye patisipe nan giveaway lan guys, voye moun abòne, fè nou rive nan 40K anvan mwa a fini. Nou tap vrèman apresye sa. So, se la nap met yon fen nan videyo an guys. We out. Close till I get up. Time is barely on our side.